Nan palman an, Vladimir Poutine, prezidan peyi Larisi an, li te mete tout minis li yo a la dispozisyon nou pou n di yo egzakteman pwoblèm nou genyen lakay nou, pou m di yo sa n vle fè, rèv nou, e Larisi ap tande rèv nou yo. Sa vle di, jodi an, se yon bèl maryaj ki kòmanse antre peyi Larisi avèk Ayiti. Dayè, lè n te pran endepandans nou an 1804, yonn pami peyi ki te rekonèt endepandans nou, se te Larisi. Sa vle di, m vin anonse peyi an, relasyon nou avèk peyi Larisi, li vin tounen yon bagay enkontounab, paske nou sou bòn vwa e diskisyon yo fonde. Gouvènman ris lan te mande m pou m te vizite Palè Nasyonal lan. E dè demen, m kwè nou kapab kòmanse lage videyo sa yo. Nou vizite tout Palè Nasyonal lan pou n te gen yon ide de yo menm ki sa yo ye kòm Leta, kòm enfrastrikti Leta a genyen. Answit, yo te fè wonn vil la avè nou pou n te konnen vil la nan bato. Sa vle di, vini m vini la a, nou pral fè mizajou pou tout Ayisyen yo konnen yo gentan angaje avèk peyi Larisi e nou te wè tou reprezantan palman San Salvadò an nan kesyon ensekirite ki t ap wonje lakay yo, yo rezoud sa jodi an, nou te mande yo fòmil lan. Nou te pale tou avèk reprezantan peyi Venezyela ki te la. Nou pale tou avèk yon seri de antite nan Leta ris lan sou volonte nou pou Ayiti chanje, pou Ayiti soti nan sa l ye la jodi a. Fò m di nou jounalis yo, se pou la premyè fwa m wè nan batay peyi Dayiti ap mennen, nou fè yon gwo pa konsa. Ou wè pa sa a, se dènye pa ki pral ede nou soti nan sa n ye a. Malerezman, Loksidan fè yon erè monimantal lè yo panse yo te ka minimize peyi Dayiti sou le plan jewopolitik, sou le plan diplomatik. Ebyen, se yon erè grav. Jodi a fò rekonèt peyi a gen responsab. Ariel se yon iresponsab ki responsab Leta. Men moun politikman ki gen kontwòl peyi an, se nou menm pitit Desalin yo. E nou gen pou n travay pou n pran Leta a, pou n mete Leta o sèvis pèp ayisyen an. Pandansetan pèp ayisyen, m tou vin di nou, mobilizasyon ke nou te genyen yo pral kontinye. Avan menm 18 novanm, 18 novanm, pral gen gwo leve kanpe nan peyi an, sitou nan nò peyi an. Apre sa, pitit Desalin yo, nou pral kontinye pote èd bay peyizan nan zòn Wanament. E m tou pwofite moman an tou pou m kondane grenn jounalis, grenn lidè politik an Repiblik Dominikèn oubyen an Ayiti tou, ki yo menm ap sèvi laboujwazi de peyi yo, ki panse yo kapab diskredite demach nou yo. Demach nou yo, yo nòb. Lè m tande yon responsab dominiken ki di il fò ke yo kontwole pitit Desalin, yo kontwole Moïse Jean Charles, paske Larisi oubyen Venezyela ap sipòte nou, ap ban nou mwayen finansye. Se pa vre peyi an. Demach nou yo, se demach pou n retire peyi nou nan sa n ye la a. Moman an ka rive pou Larisi ede nou, men se poko moman an. M tou demanti tip de rimè sa yo. Answit, m vle di peyi an tou, nou pa ka rete pou n ap gade sa k la a. Ensekirite m ap anonse nou depi plizyè ane, grangou, mizè, lavi chè, sistèm bankè lan, diplomatik lan, sekirite sa a, se yo tout ki fasone l. Laboujwazi, pouvwa, lidè politik, diplomat yo, se yo ki fasone ensekirite sa a. Pèp ayisyen, pandan n ap fè demach diplomatik yo, n ap fè batay jeyopolitik la anndan lakay nou tou, m ap repete l pou nou, nou pa gen lòt chwa. Demaske gouvènman sa ki la a e refize prezans twoup Kenya yo k ap vin nan peyi an. Si n bezwen, n ap fè apèl a peyi Brezil, a peyi San Salvadò, a peyi Kolonbi ki p ap vin pyetine sa n rele diyite nou, ki p ap vin pyetine sa n rele souverènte nou. Nou pa bezwen peyi ekstansyonis, ni sa ki tchoul peyi ekstansyonis. Se sa k fè, pitit Desalin pral goumen fas a twoup k ap antre nan peyi an. Dezyèmman, n ap kontinye mande depa Ariel, paske ki sa k pwoblèm nan? Se Ariel. Toutan Ariel la, pa gen konfyans, e moun ki alabaz ensekirite an, se moun ki bò kote Ariel, se moun ki nan gouvènman, se moun ki nan sektè ekonomik, avèk lidè politik. Se sa k fè, premye objektif nou, fò Ariel kite peyi an, paske Ariel pa enspire pèsonn konfyans, Ariel p ap ka òganize eleksyon, Ariel p ap ka ban nou sekirite, Ariel p ap ka ban nou CEP. Sa Ariel t ap fè la? Se toutan bagay sa pa ka fèt, epi Ariel rete la. Si pa gen sekirite, li la pou 10 an. Li enposib pèp ayisyen. Fò nou wè l enposib. Lè m pral leve kanpe, m konnen moun pral di, kite peyi mache. Oubyen moun pral di, ekonomi n ap kraze. E m konn tande yon pakèt jounalis ki pa konprann anyen nan anyen di sa. E menm moun ki pi analfabèt la repete sa. Kouman pou kraze ekonomi? Ekonomi se richès. Ekonomi se richès. Kisa k richès? Se pwodiksyon, se mache, se konsomatè. Nou menm se konsomatè nou ye, se moun ki la pou konsome, se moun ki la pou pwodui, se moun ki la pou gen, ki kontwole mache, se yo k ka kraze ekonomi. Si gen pwoblèm nan ekonomi an, si moun pa ka manje, fò n rele anmwe. Men lekòl ouvè, paran pa ka ale lekòl, paran pa ka voye timoun lekòl. Deja, lekòl fèmen, paran pa ka pran kanè. Moun yo pa ka viv, ensekirite nan tout kapital la, hein, nan tout ba Latibonit, men nan kisa nou ye? Epi, Etazini ap kosyone yon gouvènman konsa. Mwen menm, m pa ka konprann, m ap mande èske moun sa yo tèt yo bon pafwa? Kòman pou yon moun vle p ap kosyone yon gouvènman k ap fè yon pèp pase tray sa a? Jodi an, nou klè, Ariel Henry dwe pati, e twoup Kenya yo, nou pa swete byenvini pou yo. E dezyèmman, nou di peyi an, mobilizasyon an, nou pa ka rete chita, pèp ayisyen, si nou rete chita nou tout ap mouri wi, anba ensekirite avèk grangou. Nou pa vle rete mouri, e bèl pòt sa yo ki ouvè pou nou an, fò n pwofite de yo. Se sa k fè, aprè anpil anpil tan, Ayiti te izole, finalman Ayiti tounen sou sèn entènasyonal lan, e nou pa tounen pou jwèt, men nou tounen pou bon, paske nou chèche tout kalite alye pou n kapab demaske yon sistèm ekonomik ki frajil, ki ban nou rezilta politik lan, alòske se pa sistèm ekonomik lan ki ta dwe ban nou rezilta politik lan, men se politik lan ki ta dwe ban nou rezilta ekonomik lan. Malerezman, se grav, se sa k rive nan peyi nou. Pèp ayisyen, anpil moun ap di demach nou yo pran tan, men batay diplomatik, batay jewopolitik sa a, batay politik sa a, apre 200 zan yo plonje nou nan labou, se kounye a nou kòmanse ap pouse tèt nou deyò pou n chèche yon wout pou mete peyi an deyò. Pèp ayisyen, batay sa a, se pa batay ouvè pòt fèmen pòt non. Se yon batay ki genyen anpil dimansyon, se yon batay ki gen anpil konpreyansyon e pou mennen batay sa a, fò gen ren. Pèp ayisyen, di moun ki vle, y ap gen pwoblèm avèk nou, di moun ki pa vle, y ap gen pwoblèm avèk nou, eben n ap pran desizyon ki bon pou peyi nou. Ou ka pa dakò avè m, ou ka kritike nou, men lè bagay la bon pou peyi nou, m pa vle di w konnen sa n ap peye pou sa n ap fè l. Se sa k fè, m te tyen pou m te envite nou jounalis yo, avèk onè, avèk plezi, pou m te salye nou e pou m te enfòme peyi an, men ki desizyon nou pran pou n kapab travay ansanm avèk peyi Larisi, de konsè avèk peyi Amerik Latin yo, e jodi a se yon pòt ki ouvè pou Ayiti. M ap tou pwofite mande jounalis yo, e pa nou ki la a, men gen kèk jounalis ki nan medya tradisyonèl yo oubyen sou rezo sosyo, yo pa konprann sa k ap fèt la a. M mande yo gade kalm yo, nou rive nan yon kafou ki mande serenite, nan solidarite bay peyi an, bay pèp ayisyen an, pa okipe laboujwazi, pa okipe moun gouvènman k ap envante moun anbasad, k ap envante tout kalite vye listwa pou fè divèsyon oubyen pou kreye konfizyon nan tèt pèp la. Nou dwe pèp ayisyen, menm jan jounalis 86 yo, yo te ede peyi an, yo te ede batay lan, nou fè yon apèl a jounalis yo, ke sa ki anndan, ke sa ki deyò, jounalis yo nou gon gwo wòl pou nou jwe, menm jan wòl sa a jwe nan kontinan afriken an ki bay yon rezilta jodi an. Pèp ayisyen, batay n ap mennen la a, n ap mande tout moun fè sakrifis, pa krache sou tip de batay n ap mennen an, paske se yon batay ki mande anpil sakrifis, e jodi an, lemond antye ouvè pòt bay nou. Antouka, pou m fini, e m ap repete l pou nou, Pitit Desalin retabli relasyon l trè byen avèk Lula nan peyi Brezil. Relasyon nou trè byen avèk Maduro, relasyon nou trè byen avèk prezidan kolonbyen an, prezidan San Salvadò an, relasyon nou trè byen avèk Bolivi, relasyon nou trè byen avèk anpil peyi Lamerik Latin nan e Lachin, nou sou 85 reyinyon avèk Lachin, se yon tèt kole n ap fè avèk lemonn pou n wè kòman pou n mete Ayiti deyò nan sitiyasyon l ye la a. M pa t ka pase isi a pou m pa t pale avèk nou. Mèsi jounalis yo pou prezans nou. Sa fè, sa vrèman fè m plèzi. M konn sitiyasyon an kòman l ye, deplasman nou, e sitiyasyon an konplike tou. Nou menm tou kòm jounalis nou pa epanye de sitiyasyon ki la a. Men m remèsye nou, m pa gen mo pou m di nou pou m remèsye nou pou prezans nou. Mèsi anpil.